son bèl nèg ki djòlè, pa son blo vanta, jan ke misye pale. Misye di m Bertho, m garanti w, si w te nan peyi a, m t ap ba w garanti e ke w ka fè emisyon lan tou, egzakteman andedan Village de Dieu. Pa son bèl nèg ki djòlè, pa son blo vanta, jan ke misye pale. Misye di m Bertho, m garanti w, si w te nan peyi a, m t ap ba w garanti e ke w ka fè emisyon lan tou, egzakteman andedan Village de Dieu. 18 me k ap vin la. Lè misye di m sa, pèp ayisyen, m gon ti souri ki vini nan kè mwen. E misye felisite nou tou. Misye di monchè m felisite w avèk tout moun ki toujou ap tande w yo. E m ba nou mesaj lan pou li. Brother m salye w tou. Anpil respè man. Anpil respè. Mèsi anpil pou sèvis ou ke w ap rann nou kòm Ayisyen ki ap viv aleksteryè peyi a e ke w ap batay pou gade kòman ou ta va debloke Matisan pou nou. Pou ke nou menm nan moun, nou menm ki se moun nan Gran Sid, nou ta va rantre lakay nou. E nou remèsye chak grenn polisye SWAT yo, polisye Boyd e Simo, mesye m salye nou, m ap di nou kouraj, nou pa pou kont nou. Gen anpil Ayisyen ki twouve yo aleksteryè peyi a, k ap panse ansanm avè nou. Menm jan nou wè dyaspora ayisyèn nan anbrase e batay ke komisè Muscadin ap mennen an, enben se menm jan tou, yo anbrase polisye nou yo, ke yo pa menm konnen, ki toujou, ki te kanpe, ki fè 5 jou ap dòmi sou do kay pou ke yo te mennen operasyon Village de Dieu e ke nou ta pral wè ki te pase jan li te pase a. Enben, yè swa, yè aprè midi, pou m di yè swa, bò 7, 8 è di swa, serenad la, li miltipliye pa plizyè. Jan frap la t ap bay lan, li potko janm gen frap pa rapò avèk sa n gen la kòm enfòmasyon. Lapolis Nasyonal Dayiti mete pye atè nan moman n ap pale avè nou la a. Lapolis Nasyonal Dayiti mete pye atè nan moman n ap pale la a. Village de Dieu. Polisye yo klè sou sa, y ap kòmanse ansanm avè l. Piga pèsonn rele yo nan telefòn. Piga pèsonn rele yo nan telefòn, yo klè, fòk yo fini avèk kesyon bagay Village de Dieu a. E polisye yo di yo menm, avan 18 me a, fòk yo, si komisarya Matisan pa gentan fin repare, pentire, netwaye, petèt yo gendwa pa gentan dòmi ladan l, fè patwouy, alò rete ladan l. Men nèg yo di, y ap rekipere komisarya a e y ap rete pou stabilize yo nan komisarya Matisan. M di bravo. Ban m ba yon bravo pou nèg yo. Ayayay, gen espwa toujou, pèp ayisyen. Gen espwa toujou. Vwala. Gen espwa toujou. M ap di konpatriyòt ayisyen m yo k ap tande mwen Ozetazini Damerik, ki se fanmi, zanmi platfòm YouTube Info Bertho, enben jisteman, m ap di nou gen espwa toujou. E yè pandan tout jounen an, anpil zanmi rele m, di m Bertho monchè, m wè w gen anpil kouraj, men sof ke nèg nan lapolis yo se vòlò yo ye, jan ke w di an, se asasen yo ye, jan ke w di an, enben pa gen anyen ke yo ap fè. Enben definitivman pèp ayisyen, m ap di nou ke polisye yo deside pou met pye yo atè, nèg yo deside pou frape san kanpe, e batay lan l ap kontinye a tou lè nivo. M ap di ou menm k ap tande, k ap gade la a, asime responsablite pa w lan, paske batay sa a, nou p ap kanpe. Pa gen kanpe ladan l ditou. Pa gen kanpe nan konba sa a, pa gen kanpe nan batay sa a. Se yon batay de responsablite, se yon batay gason pa kanpe, se yon batay, m p ap ba nou manti, ki pral mennen nou vè delivrans lan. Li rele egzakteman Bwa Kale. Li pa gen lòt non ankò. Bwa Kale, epizòd 2. Sa e dezyèm epizòd la k lanse la. E se sa a pi wouye, pi koupe. Se yon epizòd gason pa kanpe. E se yon epizòd tou, tout moun ki pa pwòp, tout moun ki pa onèt, ou mèt ranje kò w, paske Bwa Kale a pa gen fwontyè. Bwa Kale a pa gen fwontyè. Ou mèt ranje kò w, depi se vòlò w ye, depi se kriminèl ou ye, depi ou konn ap touye moun, kidnape moun nan peyi a, n ap fin avè w. E nou klè sou sa. Gang sou Matisan an, fòk sa fini. Twòp moun mouri, twòp moun kidnape, twòp moun vyole, twòp kamyon machandiz detounen. Moun nan Gran Sid pa ka respire. Moun Jeremi lakay Izo, mezanmi. Izo sòti Jeremi. Izo sòti Jeremi. Ok. Tout ti mesye sa sòti nan Gran Sid lan, bann ti vòlò sa yo. Pou wè se yo menm ankò ki bloke moun Jeremi yo pou yo pa vin vann ti Johnny yo nan Pòtoprens lan. Ou konn yon bagay ki enpòtan tou? Fòk nou ta konnen manman Izo wi. M bezwen moun nan Grandans. Ban m manman Izo tanpri. Ban m foto l. Ban m sè Izo. Ban mwen plizyè moun ki pwòch Izo, ki k ap deal ansanm avè l. Paske fè konnen ke misye gen plizyè biznis k ap jere. Fò nou konnen èske Jeremi misye gen biznis k ap fonksyone. Li enpòtan pou nou. Nou pa betize la menm menm menm, pa gen rans nan sa ankò. Pa gen rans nan sa. Se yon peyi n ap fè. An nou pran responsablite nou pou n batay. Se yon peyi n ap fè. Pa gen rans nan sa. M ap di chak Ayisyen k ap tande m, k ap gade m la a, asime responsablite nou. Paske pa gen kanpe menm nan batay la. E polisye yo di, yo detèmine. M ap di, avèk moun Debisi, m konnen nou toujou sou sa. Moun Pako, m konnen nou toujou sou sa. Mezanmi, kè m kontan. Ayayay, papa m nan. Moun Kanapevè, m konnen nou toujou aktive, nou toujou sou sa. Moun Turgeau, Pako, mezanmi, nou sou. Sa. Pòs Machan Lali, bon bagay, nou sou sa. Aktive, pran responsabilite n. Moun ri Lanterman, ri dè Mirak yo, kote nou? Asime responsabilite n. M ap di nou, pèp ayisyen k ap viv nan geto yo, lapolis gen pou. Aí, vou meter o. Lapolis gen pou fè apèl ansanm avè nou. Ti rès la pou nou. Lapolis ap fè 1, nou menm n ap fè 2, epi n ap rive jiska 100. Lapolis ap fè 1, Vilaj de Dye nou menm n ap fè 2, jiska 100. Paske tout rès la ap sou responsabilite nou. Paske lapolis gen zam nan men l, pandan ke n ap priye Granmèt la pou l beni zam polisye nou yo, beni chak grenn katouch k ap soti nan zam polisye nou yo, pou l pran direksyon krann tèt kriminèl la, krann tèt teworis lan. Pou chak grenn bal polisye yo pa rate tèt on bandi. Paske Bondye ap beni polisye nou, kouvri polisye nou yo, fè chak lè yon kriminèl ta gen entansyon rale mitrayèt li a pou l pwente sou polisye a, pou l nèke pran l, li eklate krann li avè l. Bondye kouvri polisye nou yo pou nou. Nou remèsye w paske ou akonpanye nou nan kad yon batay e ou montre nou ke w ap kontinye fè wout ansanm avè nou jiskaske nou debloke Matisan. Gran Dye Jewova. Se yon batay de responsabilite. Se yon batay gason pa kanpe. E se la m ap di yon Ayisyen, ou dwe gen konviksyon. Ou dwe gen konviksyon. Lè w ap goumen, fòk ou pa pèdi lespwa. Nan lagè, sa ka rive ke ou pèdi yon konba. Men, depi w kanpe, depi gen sòlda k kanpe toujou, nou poko pèdi lagè. Au cours de la route, sa ka rive n pèdi sòlda. Gen de pwen estratejik ke nou te devlope, sa ka rive nan goch, nan gon lòt plan ke yo te genyen, yo bon sou nou kèlke pa. Men nou pa pèdi lagè, n ap kontinye. Paske minisyon n pa fini, nou ka repliye pou nou tounen an fòs. Enben, Lapolis Nasyonal Dayiti, aprè tout kri pèp ayisyen an, andedan kou aleksteryè peyi a, aprè tout kri polisye nou yo k ap soufri, ki prè a eklate yon lobo nan lapolis lan, enben jisteman, gon defile ki fèt sou Matisan. M ap mande w rete konekte avèk platfòm sa a, nan moman m ap pale avè w la, pandan tout jounen an, enben jisteman, pou ke ou enfòme de tout sa k ap pase andedan Vilaj de Dye. Paske nou prezan konstamman. M ap mande tout frè m avèk sè m ki nan medya an liy menm jan avè nou, men k ap viv nan peyi Dayiti ki atè a. Mesye, rete fè skal sou Chandmas la. Tann lè lapolis fè apèl avèk popilasyon an, epi nou menm n ap enfòme pou ke nou pote boure. Sa se kout bal k ap pral pete san kanpe. Pa gen pase pa kat chemen. E se yon operasyon danble. Yo fè n konnen ke nèg yo poko ap sòti, tout tan yo poko fin deniche tout nèg nèt. Yo poko ap sòti. E se yon gwo bagay wi mesye. M pral montre nou sa k pase. Se ke m ap di yon jèn gason. Piga w janm pè tande. Piga w janm pè. Piga w janm pè e pa janm sispann goumen. E m di nou sa trè byen. Pa janm sispann goumen. E lè w nan lagè, fò w konnen ke ou kapab pèdi yon konba. Men sa pa vle di ke ou pèdi lagè. Ou pa pèdi lagè. Èske w konprann? Ou pa pèdi lagè paske batay lan, se yon batay tèt chaje ke l ye, e se yon batay gason pa kanpe, se yon batay de responsabilite, e nou dwe angaje n nan kad yon konba. Gen yon polisye ki rele polisye Sniper. Mezanmi, m ap mande nou, chak grenn Ayisyen, kite yon ti mo dankourajman pou frè nou sa, yon polisye ki rele Sniper, ki rele tèt li Sniper, enben jisteman, ki te mande anraje, ki te debòde, ki te santi ke l pa ka kenbe ankò, ki te deside pou l eksprime fristrasyon l anvè swadizan wo grade ki nan tèt lapolis la. Enben jisteman, aprè deklarasyon Sniper a, enben jisteman nou menm nou te pran l, nou te pèmèt li viral sou tout platfòm medya an liy yo, enben dosye a li dejenere e ke DG lapolis la menm boukante pye, misye di konsa ke, o wi son gwo lamen ke m pran, repli, kòmsi mande twoup yo ki te sou Matisan an repliye an, ou di mwens rete nan baz lan, se pa mwen ki te bay lòd la. Kòman w te kapab konprann pou yon twoup sur le terrain, gon operasyon ki an branl, Bwa Kale an eripsyon, popilasyon an ap chofe, yo an atant, epi Gon flòt blende k anba, polisye ki te pozisyone nan seri de espas, gen des tireurs d'élite ki byen plase, epi kòmsi m ta di w, pou DG lapolis, se lè bagay la vin cho a, fè a mande anraje, bonm nan prèske eklate, paske m ap di nou sa, Bwa Kale se yon eripsyon vòlkanik. Pa gen anyen ou kapab fè kont li. Sitou lè l ap fèt nan kondisyon pou ke l solisyone pwoblèm, lè sa Bondye ap gide l. Sa vle di ke pa gen anyen k ap ka kenbe l sou latè. Se sèl Bondye k ap gide l. Enben, Bwa Kale a, li se egzakteman sa. Enben, men deklarasyon ke polisye an te fè a, ki vin bay anpil pwoblèm e ki koz sa nou pral tande, sa m pral pataje avè nou la, enfòmasyon m pral ba nou la, ki koz nou jwenn yo e k ap fèt aktyèlman la. Se de bagay k ap fèt nan minit n ap pale la. Ann tande sa. Sela. Ban m di nou yon bagay. E pa vin plenyen kounye a ap di ke nèg yo pa sou fon anyen serye vrèman, nèg yo pa janm bay lòd pou sesi sela. Enben ban m di nou yon bagay. Ou wè sa nèg yo te bezwen fè? M pa konn si se wont yo wont. Ok, lè m te pale premye fwa, yo te fè n fon ti avanse. Ok? Kòman sa fèt, se lè ke yo di tout nèg ki te anba a pou nouvo estrateji, ok, e pou tèt pansant fèt, pou ba yo ka fèt dwòl, nou tout te kontan. N ap panse, pou fè yo fè nou tout repliye nèt, epi nèg yo pran lari jodi a. M p ap ba w manti, wè, depi yè lè nou fin kite anba a, yè maten, nèg yo kòmanse ap fè resèt sou wout la. Sot depi bò Sen Bènadèt la. Bon nèg yo pran lari a zam nan men yo rive bò Inasmo anba. Ou wè sa m di nou? Nèg sa yo pa, lè m di nou, m di nou majorite nèg nan yo eta majò lapolis la nan gang nou di m manti. Èske w konnen gen youn nan nèg yo, youn nan yo eta majò t rele yon jounalis trè koni nan peyi a, li di jounalis lan pa gen okenn entèvansyon k te fè nan vilaj, pansetan mesye n ap fè 5 jou m ap dòmi sou yon do, 5 jou m ap fè m ap dòmi sou yon do kay. Hein? Tout nèg mwen yo ap dòmi ap fè ti leve pipi nan galon. M ap ba w manti, tankou Makenn li menm, madan Makenn akouche, Makenn ba l lakay li. N ap fè travay la, n panse ap gen yon akselerasyon. Kon ay bay CSPN ki pou fèt, enben n ap, enben sa m te di nou an. Si nou pa pale bon, popilasyon an wè nou tande. Popilasyon an wè nou tande. Fòk nou fè Bwa Kale a tounen yon lòt vèsyon. Majorite nèg sa yo nan vòlè m di nou mesye. Majorite, wè menm e genlè e jou y ap konte pou yo revoke m, m pa konnen. Si yo pa siyen lèt revokasyon m deja, oubyen y ap chache yon fason pou asasinen m. Wi, paske yo pa ka achte m. Si yo pa ka achte m, y ap vann mwen, vann nan se tiye m. Wè sa m di w, nèg yo gen enterè yo, m di w papa. Bon n afebli, ok ban m di w, sèvis entèlijans PNH la konnen gon pakèt nèg anba ki pa anndan an, gon pakèt zam ki t al fè lòt wout ki poko rantre, yo pa ka rantre pandan n te anba a, poukisa yo fè nou rantre? Poukisa tout sòlda, poukisa tout nèg rantre nèt, tout inite rantre? Pa kale je nou tande. Men m di nou sa m ka vwayaje. Pridan tande frè m. Nou pridan tande ti mesye. Konnen mwen m pa vin pou lapè. Sniper pitit pèp la. Popilasyon an gade kale je nou. Chak lè nou wè, chak lè nou joure nèg sa yo, yo fon ti bagay, yo moutre n ap fon ti bagay. Ou konprann? Mesye sa fè wont. Ban m di w bagay, direktè, mon direktè. E ou t polisye wi. Si w ap tande bagay moun CSPN sa yo, pa gen yon moun ki konn anyen nan, pa gen youn nan k pran fòmasyon de sekirite. Se ou menm ki chèf sekirite nasyon an wi. Ok, se avè w zòd ou n ye. Se lòd ou n ap tann. Pinga w pran lòd nan men moun sa yo. Moun sa yo gen enterè yo nan sa k ap fèt la. E moun sa yo k ap vann katouch, moun sa yo ap vann bal, yo bezwen lese pase. DG kale je w. Si w pa fè yon aksyon nan semèn nan la a, wè jodi a e mardi, si pa gen yon repons avan vandredi, faz la ap rive yon lòt, ap gen yon lòt, ap bon m di w, pral gen yon lòt vèsyon Bwa Kale. Ou wè sa m di nou? Men pawòl ki deklannche efektivman sa k ap pase nan moman an. Polisye a di Elbe klèman. Elbe, polisye nou yo, ou wè k ap frè l yo, ou wè k ap akonpanye w lè w pral lakay ou an, k ap sekirize w la, li di yo pa renmen w vre, yo pa zanmi w mèt la, paske ou bloke nou pou nou pa fè operasyon Vilaj de Dye. Men rezon ki koz polisye, e pa rayi yo rayi Elbe vre non. Yo pa renmen w paske ou deside pou kanpe nan kan bandi yo, ou pa vle polisye yo deniche bandi yo, paske polisye yo bezwen debloke Matisan an pou pèp la kapab fonksyone, e yo gon repons tou. Yon repons pwopòsyonèl e menm pi di toujou ke sa Izo te fè 12 mas 2021. Sa vle di kisa? Polisye yo detèmine. E se pou le moman polisye yo gon konfyans nan popilasyon an paske nou vann polisye yo bay popilasyon an. Maryaj la fèt, nou pap ka fè divòs. Si pou gen divòs, li pap fèt nan, li pap fèt ditou nan ajan yo. L ap fèt nan wo eta majò, paske wo eta majò, se de trèt makiye, se vòlò sèlman ki ladan l. Se sa ke m ap di pèp souvren. Chak nou yon grenn polisye nan lari an, nou sipoze pwoteje l, akonpanye l, veye anwo, veye anba pou li. Se sa ke m ap mande chak Ayisyen, depi w ap pran lari, pran lari avèk yon manchèt nan men w. Lè w gon manchèt nan men w, ou akonpanye polisye a. Lè w gon manchèt nan men w, ou pwoteje lavi polisye a. Fòk yon polisye konnen ke lè l nan lari, l nan mitan popilasyon an, li gen anpil zye k ap veye sou li tou. Polisye a pa yon wobo. Nou pa gen anpil polisye. Nou gen anviwon 11 mil polisye aktif pou prè de 12 milyon abitan. Nou konn sa sa vle di? Nan 16 mil polisye nou gen yo gentan touye yon pakèt. Men nou genyen anviwon 11 mil polisye aktif e yo menm fè nou konnen se 9 mil k ap travay, ve kòmsi m ta di w nòmalman. Sa vle di kisa? Lè w gen 9 mil polisye pou anviwon 12 milyon moun, sa vle di ou pa gen efektif. Lè w pa gen efektif, enben nou chak nan, nou chak, nou chak Ayisyen ki nan popilasyon sivil la, an nou erije tèt nou an veritab polisye. Sou ki fòm? Nou pa gen zam nan nan men nou, men n ap pwoteje polisye a lè n ap ba l enfòmasyon. Depi, m ap di nou, je wè, bouch pa ka pe ankò. Jodi a se zye wè, bouch pale. Pa gen kesyon zye wè bouch pe ankò non pèp ayisyen. Pwovèb sa nou mete l atè. Nou nan kontèks bwa kale, zye wè, bouch pale. E fòk bouch nou, tande, fòk bouch nou pale, fòk bouch nou pale tankou pèt pèt mayi ou konnen an, paske nou an difikilte. Nou gon peyi ki konplètman sou wout pou l disparèt. Se yon ti gwoup teworis ki gen de politisyen ki akonpanye yo, k ap pwoteje yo, men k ap ekstèmine tout yon pèp souvren. Jodi a nèg yo wè ke Bwa Kale a an eripsyon e ke gon Dye k ap gide l, l ap pran direksyon malfra yo, pa gen mwayen pou n pa boule yo. Ebyen nèg ki nan wo eta majò, nèg ki nan politik yo, de fèt yo oblije lage ajan yo pou y al fè konba a avèk Izo anba a. Paske depi yo kanpe l, Bwa Kale a t ap rive sou yo. E polis la klè sou sa. Polis la klè sou sa, depi lè yo bloke l, ebyen Bwa Kale ap pran direksyon lakay yo dirèkteman. Ann tande Sniper brother, m salye w brother man. Lè ansanm a boy Sniper t pale. Gon pakèt nèg mwen la k ap manje dan. Menm lè y ap sekirite w pral mennen w lakay ou granmoun yo pa byen avè w. Wè m tou di w sa. Ou konprann? Wè, gade, wè blesi sa nou te genyen an, sa nèg vilaj sa yo te imilye swat yo, wè bagay sa l p ap janm geri non. Ou pa wè chak lè pral gon ti bagay anba nou toujou gen plizyè nèg k ap mete prezan mete prezan pou nou. Ou pa wè nou tout anvi fon pote boure. E sa pou fè wi, an nou fè pote boure a. Nèg yo sou sa. An nou fè l. Revolisyon pa janm fèt san mouri. Si se mwen k ap mouri pou anba a fini l fini. Menm lè m p ap mouri pou kò m. An nou fè l. N ap pale de bagay bini, kòman rele bagay sa yo, yon pakèt bagay sesi sela, CSPN, ki pa rapò CSPN sa? E ou chèf wi menn. Ou kòmanse ap bagay bagay kounye a la n ap fè tenten, transfere bagay, popilasyon ap manje nou tou. M wè depi yon kote gon zòn gen de polisye oubyen responsab komisarya yon kote, te gen bwa kale ap rache kèlke vòlè nou prè pou n transfere yo. Ok. Men mesye sa nap fè a pa bon non. Li pa bon non, m di nou sa li pa bon. Ann fè bagay la byen. Ann fè l pwòp. Bezwen pasaj sèlman. Pèp la bezwen, pèp la bezwen gade pou l sikile sèlman. Nap fè konn ann vin yon pwojè e gouvènman an bay chak delege depatmantal yo ti kit diri al mache ba pèp la poukisa nou pa gen pèp grangou non pèp la se pèp la pèp la e konbat li vle ann konbat kidnapin nan ann konbat ensekirite a e sa l bezwen an nou kapab la men nou ok men blende yo vin la kote n fè avè yo blende yo vini fè l foto fè sesi fè sela ba sa n pral fè avè yo kounya a e n pè anndan gravin gen blende nèg yo gen misil anndan. Fè nèg ap fè stil sou nou blaze desann nou plat konsa menn. Se grav man. Plat konsa. Ah mèsi. Wè m tou di w sa frè m. Majorite nou wè nèg ki pral depoze w lakay ou yo. Ou tande pa gen youn pa gen youn dan yo pap manje yo. Men nou ka konprann ou ou pa gen lòd. Ok ou pa sou kont tèt ou e pa ou kap dirije. Frantz Elbé, polisye a pale avè w. Sispann pran pozisyon bò kote gang yo. Paske ou, franchman, defèt ou gentan twò fon. E ou gentan gen twòp san nan men w. E gon nivo, lè n touye yon prezidan, sa ap rantre nan listwa. E to ou ta n ap jije, nou pa ka fè bak. M konprann ou wi Frantz Elbé. Men Bwa Kale ap fè yo fè bak. Bwa Kale ap fè tout kriminèl, ap fè echèk avèk tout plan makab ke kriminèl te genyen pou fè obstak avèk Evantyèl, kòm si m ta di w, aktivite sa ke nou genyen, ki pou solisyone, ki pou pote yon veritab solisyon avèk tout pwoblèm yo ki se Bwa Kale. Bwa Kale pa gen rans. Bwa Kale se yon veritab eripsyon vòlkanik. E ou konn sa k pi grav la? Li gon Bondye k ap gide l, li gon direksyon byen espesifik ke l ap pran. Ke l te nan mòn l ap monte. M pa renmen di w menm pou n sot anlè pou n desann Vilaj de Dye. Vilaj la li pa Vilaj de Dye ankò. Se vilaj malfra, vilaj satan, vye vagabon sal, vilaj kidnapè. Nou chanje non vilaj la. Li rele vilaj kidnapè, vilaj asasen, vilaj dè chèf de gang, vilaj teworis, vilaj dè trafikan dògàn, vilaj dè dròg dilè. Paske Izo nan dwòg, li nan trafik dògàn, li nan vyole fanm ansent, li nan vyole jèn fi, li nan kidnaping, li nan detounman, nan detounen kamyon machandiz moun. Èske w konprann? Li nan vòlò bagay moun an jeneral. E sa ki pi grav la, kòm se kò li tou, pa gen pwoblèm. Li se masisi, l ap fè sèks nan anis li. Sa vle di ke Izo gen tout kalite bagay nan kò l. E l te touye 5 polisye 12 mas 2021. 4 polisye SWAT, yon polisye Boyd. Youn nan meyè SWAT nan Karayib la ke nou te pèdi nan Vilaj de Dye. Izo rache yo avèk manchèt, gen de moun ki menm di menm nèg yo menm manje nan vyann polisye yo. Epi yo boule rès la, epi al tere l Vilaj de Dye. Jodi a, fòk fanmi polisye sa yo finalman jwenn jistis. Pou yo jwenn jistis, se lòt ajan SWAT yo, polisye SWAT yo, lòt polisye Boyd yo, lòt konfrè polisye ki nan tout inite nan lapolis lan pou ke yo met men ansanm pou trase yon egzanp Vilaj de Dye, paske Vilaj de Dye, nou pa bezwen espas sa ankò. Mwen vle lè m kanpe devan sou komisarya Pòt Leyogàn nan pou m ap gade vag lanmè a k ap voye anba a. Pèp ayisyen an, lè moun nan soti Turgeau, Pako, Debussy, fò l al ka benyen anba a. Fòk gen yon bèl plaj anba a. Fòk Leta pran espas sa a, li kòmsi li pwoteje l pou lè gen yon milyadè k antre nan peyi a, pou nou ba l espas lan e pou l konstwi gran chèn dotèl. Konstwi otèl chèn, yon chèn dotèl 5 etwal, sot depi Site Solèy, pran direksyon pou rive Matisan 7. Sa l dwe fèt, paske plan pa n pou peyi sa a, p ap gen Lasalin ankò. Ap gen yon lòt espas. Tout pèp ayisyen ap kapab viv, men pa nan kondisyon sa a. E pa pil ti kay, fatra labou dlo santi. Dayè, kidnaping sa k anvayi peyi a, se yon lòt goudougoudou ki pase sou peyi a, sou yon lòt fòm. Kay la pa kraze sou ou, men ou gen obligasyon pou kite kay la. Ensekirite jeneralize an, se yon lòt goudougoudou, alò 10 janvye, 12 janvye 2010, ki pase nan peyi a sou yon lòt fòm. Tè a pa tranble, kay la pa souke, kay la pa kraze, men ou gen obligasyon pou ke ou kite kay lan. Rezon an senp, paske gon gwoup kriminèl, gon gwoup teworis, yo tire moun san bezwen. Yo tire, alò, tire moun kòmsi m ta di w, yo pa pran lavi moun pou anyen. Yo pran kò kon ti poul, yon ti papiyon, yon ti marengwen k ap tiye moun tout lasent jounen san kanpe. E de fèt nou di, sa li dwe sispann. E sou tout fòm fòk li sispann. Paske jodi a, yon Ayisyen pa ka ap travay di pandan 15 a 20 an, 25 an, l ap miltipliye ti lajan, sanble ti kòb, pou l achte douzèn blòk, jiskaske pou l fè yon 100 ou 200 blòk, pou l ap kolekte ti lajan, prete lajan nan men zanmi, fè moun rete nan ti sòl. Jiskaske pou l jwenn yon ti kòb pou l achte yon ti kamyon sab. Li rete nan yon lòt sòl ankò. Li sanble, li sanble. Jiskaske pou l jwenn kòb pou l achte yon 15 sak siman. Li rete nan yon lòt sòl ankò. Li sanble, li sanble. Pou jwenn yon ti kòb. Pou l achte, alò pou li rele yon seri de bòs pou l peye mendèv. Pou kole de twa grenn blòk pou li. Li met kay la nan wotè dal, li pa jwenn kòb pou l achte siman fè. Li pran, li achte vye twòl dezyèm men, li kwaze mete sou li avèk de bwa, kòman rele, 2 pa 4. Epi li pran tout pitit li kite nan fèm, li vini anba tonèl sa, men dan blòk yo. Ou souke kò w, ou sòti a tou, blòk la dekale po w. Men moun yo viv ladan l. Pandan y ap viv ladan l, chak 2 3 mwa y achte 2 3 sak siman, epi y achte yon ti kanntè sab pou y ap krepi mi. Konsa moun nan konn pran 25 an pou l konstwi yon ti kay. 25 lane, gen Ayisyen m konnen ki pran 25 lane pou konstwi yon ti kay. Epi yon bon maten, gon gwoup teworis ki deside pou di zòn sa yo pral pran l. Epi lè yo debake vre, Nan nivo ou wè y ap touye moun nan, ou oblije chape poul ou menm pou pa mouri. Enben jisteman sa fèt, sa tèlman fèt nan peyi a, nou vin twouve ke nou tout k ap viv andedan peyi a, si nou ret nan silans nou, bwa nèg sa ap ba nou ap rive sou nou. Paske pa gen moun ki alabri. N ap pase anba bouch zam nèg sa yo chak jou pi plis. Yo vyole pitit nou, yo tiye yo. Yo tiye pitit, yo kidnape pitit nou, yo pran kòb la, yo tiye l ankò. Se yon ekip tèt k ap reflechi mal. Defèt, fòk Bwa Kale ta vini pou n panse, pou moun de byen yo panse e reflechi a monte yon plan avèk otan de fasilite, avèk polisye yo, pou n fè yon maryaj, pou nou batize l Bwa Kale. Bwa Kale a kisa l senbolize? Ki lè w wè Bwa Kale ou di kisa? Se tout yon package. Lè w pale de Bwa Kale, m vle nou konn sa, se tout yon package. Lè w wè Bwa Kale, ou wè anti bandi, anti kidnapè, anti asasen, anti gang, anti teworis. Lè w wè Bwa Kale, ou di anti chanjman, anti politisyen vòlè.